e li l ouvè vre. Non, lè l vin sere twòp, lè l ap bay pwoblèm. Fò ti pale, kote fanatik yo? Kote fanatik yo? Bon m di w pawòl. Kounye a la, m ap tann Kevenson vini, pou m rele madam Sofoni. Li te di m yon lòt bagay. Jan w fè l la la frè. Jan w sa w ap fè sa la fwa, li pa pa sat machin nan ankò wi frè. M di w sa. Ou wè sa m di w la? M konprann sa. Pa gen pwoblèm. M se yon nèg ki toujou fè de bèl moun bagay. Ou pa konn depi l manje. Dlo a ka frèt wi la. Dlo a ka frèt. Dlo a ka frèt. Men. Kote fanatik yo, kote fanatik yo? Fanatik yo m ap tann nou, vin, vini, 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 fò ti pale. A pou n ap gade ke m se yon ti jèn ayisyen, m ap viv nan peyi m, pou m ta santi m ap viv alèz, kè pòpòz, m manje alè, mwen bwè alè. M jwi lavi m jan m vle, m pran plezi m nan peyi m. Pou mwen, mwen menm, ki pral di sitiyasyon lavi peyi m nan pa bon pou mwen, m ap oblije janbe dlo, omwen m ap pase, jan moun yo konn di a, m ap pase anba fil pou m al Sendomeng, pou m lage kò m yon lòt kote, sa ka rive m nan chache lavi m, detwi lavi m. Sa k koz sa? Leta peyi m ki pa bay, ki pa ban nou valè. Konprann? Leta peyi nou pa ban nou valè. Olye pou yo ban nou travay e nou aprann metye, se aksè avèk gwo zam, otorize nou kenbe gwo zam nan men nou. Se sa m wè k ap fè aktyalite nan peyi a la. On nèg, ou pa ka poste w lan zòn bò lakay ou pou gen yon èmòn kenbe lan men w, yon 9 milimèt kenbe lan men w, ou pa gen valè. De nos jours aprè menm ti jèn, menm ti jèn jodi yo la, ti jèn fi yo ap wè. Depi nèg la pa ka fè kòb, li pa lan baz, li pap manyen manch, lè l gon pwoblèm ansanm a yon lòt, pou l di a m gen baz pou m voye sou do pye w, yo pa santi yo alèz. Se sa pou yo genyen pou yo alèz nan peyi sa. Mesye, lè w ap gade, lè w ap gade mesye, yon jèn ti demwazèl mesye, ki rive lan dènye, dènye mwa l pou l al akouche mesye. Wè pou l mouri lan kondisyon konsa mesye. Mwen menm m ap mande, lanmò 100 jou menm, m ap fè yon ti pale ansanm avè w. Di m byen, kijan w santi w, demwazèl sa ki mouri avan yè a la, nan afwontman ou menm avèk chen mechan? Demwazèl sa a, aprè ankèt ou ta fin mennen, ou ta wè demwazèl sa a swa te ka yon sè w kot papa oubyen kot manman ke w pa t konnen, oubyen se yon kouzen w, li se yon bagay pou yon pwòch fanmi pou ou. Kijan w ap santi w? E m konnen nou menm, nou gen pouvwa, n fè sa n vle. Nou gen anpil fanm dèyè nou, konsa nou chaje pitit tou. Di m kisa n ap kite pou pitit nou? Nou gon pitit gason k ap evolye ann Ayiti, di m kisa n ap kite pou li? Kòm rekonpans, di m non. Tout chèf bandi, tout moun ki pa dwat, vin anba live la la, vini m ta renmen poze nou kesyon pou nou fon ti pale. Kisa n ap kite pou pitit nou demen? Ki imaj n ap kite pou yo nan sosyete a? Ala mwen, m ta renmen an Ayiti, m ta gen yon bèl ti pitit gason k ap leve, konprann? E kisa m ta ye pou m ta yon gwo chèf gang, m ap mache tiye moun maten, midi, swa, fè kidnapin. Lè pitit mwen kòmanse ap grandi, kit mwen te genyen, kit m pa t genyen, konprann? Oubyen swa m ta gen youn ki ta lan vant, jan moun yo konn di sa. Menm lè m ta mouri, m pa ta la, demen si Dye ve pou l ap tande tout dega m te konn ap fè nan peyi a, tout sa m te konn ap komèt nan peyi a, ki ide k ap lan tèt li li menm? Èske pa tras papa l l ap swiv? Di m non. Hum? Ah, sesi se lòt bò, m tande papa m te gwo chèf bandi, l te konn manyen anpil kòb, li te gen anpil zam nan men l, fò m menm jan avèk papa m. Sa l pral di? Enben e de jou an jou Ayiti ap fin pouri lan men nou. Paske timoun nan fèt jodi a, li fèt, li leve l jwenn li tande chèf gang a goch a dwat, sa ap kòmande isit, sa ap kòmande isit, pil lajan ap fèt, yo gen pouvwa lan men yo, pil gwo zam yo lan men yo, yo gen yon fòs kote, yo pa pè. Depi yo leve nan vant manman yo, yo leve, yo sot nan vant manman yo, y ap grandi. Ki sa yo jwenn? Ki tras nou kite pou yo? Di m non. E tras sa y ap jwenn? Di m kisa, di m non, di m sa nou kite pou yo. Hum? Di m sa n kite pou yo.